Ministè de la Jistis, donk an siy de solidarite avèk tout moun ki ekskli, avèk tout moun ki viktim de pouvwa Martelly a, moun y asasine espesyalman jij la ki se Jean Serge Joseph. Nou vini plante pikèt nou pou n di nou pa dakò ak enjistis, ak enjistis sosyal. Nou pa dakò avèk krim, nou pa dakò avèk trayizon, nou pa dakò avèk konze, nou pa dakò avèk krim de wot trayizon, nan tiye moun, nan vòlè lajan peyi a, nan bay madanm yo ak pitit yo jere byen Leta, pandansetan moun nan katye popilè yo, moun nan seksyon kominal yo, moun nan komin yo, kontinye nan grangou, nan mizè. Jodi a Moleghaf vin plante pikèt li pou n di n pa dakò avèk pouvwa Martelly a, s on pouvwa k ap fè krim, s on pouvwa ki kontinye kenbe pèp la nan grangou, nan mizè, e l antre lojikman nan yon liy dwat, nan tiye moun, nan fè represyon, nan fè entimidasyon, nan fè traktasyon. Piske mesye Martelly ap entimide moun, l ap tiye moun, l ap tiye jij, l ap fè krim de wot trayizon, nou menm nan Moleghaf nou di nou pa dakò avèk mesye Martelly. Nou vin plante pikèt nou devan ministè de la jistis ki ta dwe pote non ministè de la jistis, nou wè s on ministè de lenjistis k ap fè krim, kote ke minis lan ki ta dwe la gade jistis peyi a, se li menm ki patisipe avèk yon prezidan kriminèl nan tiye jij, antre egzakteman nan yon kabinè Gary Lissade, kote ke Jean Renel Sanon de konsè avèk premye minis lan Laurent Lamothe, prezidan Michel Martelly nan tiye jij. Nou menm ki se yon òganizasyon ki nan konba, nou menm ki se yon òganizasyon k ap batay, nou di nou pa ka rete endiferan, nou pa ka rete avèk lè bwa kwaze ap gade Martelly ap fè krim, ap gade madan Martelly, pitit li ap vòlè lajan peyi a, ap gade jij k ap mouri, ap gade moun ki nan katye popilè yo nan grangou. E nou vin plante pikèt nou, piske nou se yon òganizasyon k nan batay pou n di aba Martelly kriminèl, aba Martelly paske l tiye jij la. Nou vini la paske n pa dakò avèk krim. Kisa n mande? Nou mande pou chanm depite a pran menm pozisyon avèk le Sena pou kapab akize Martelly pou moun ki fè krim de wot trayizon, pandan ke le Sena ap chofe pou erije yo an wot kou de jistis pou kapab jije Martelly paske s on kriminèl li ye. Nou pa dakò avèk Martelly paske Martelly bay manti. Nou pa dakò avèk Martelly paske l te di konsa l ap fè ripti avèk vye sistèm. Lè n gade pandan 2 zan, se sistèm nan l ap bay tete. Nou pa dakò avèk Martelly paske l vyole atik 21 an e l vyole tout rès konstitisyon an pandan ke l pran byen Leta, li pran byen peyi a, li bay madanm li, li bay pitit li fè gagòt ak gaspiyaj. Nou pa dakò avèk Martelly paske l fè krim de wot trayizon, li vyole konstitisyon an e l tiye jij. Nou pa dakò avèk Martelly paske l kontinye ap aplike le plan neyoliberal. Nou pa dakò avèk Martelly paske l kontinye ap fè gwo peyi enperyalis yo fè miz sou peyi a. Nou pa dakò avèk Martelly paske l kontinye ap transfòme espas ki ka bay manje yo an zòn franch pou kenbe mas pèp la nan grangou, pou kenbe peyizan yo, travayè ouvriye yo nan grangou. E n pa dakò avèk Martelly paske l se ènmi de klas nou. Li senbolize l avèk yon klas piske l ap konbat klas sosyal nou an. Nou menm nou vini la espesyalman pou n konbat li, pou n di aba Martelly kriminèl e nou prè pou n chavire l. Non sèlman n ap destabilize l dezyèm premye tan e n ap kapote li, n ap patisipe nan tout batay ki pou chavire Martelly kòm kriminèl sou pouvwa. Moleghaf vin plante pikèt li paske l pa dakò avèk pouvwa kriminèl Martelly a. Pou n fini n ap di eleksyon wi, men se eleksyon san Martelly, pa ka gen bon eleksyon kredib, onèt avèk Martelly sou pouvwa. Tout òganizasyon, tout òganizasyon k nan batay, nou pa dwe al nan eleksyon avèk asasen, avèk kriminèl ki rele Martelly, avèk yon pouvwa, yon leta delenkan kote ke Martelly alatèt li. Jodi a nou di eleksyon wi, men se eleksyon san Martelly kòm kriminèl, trayizon, konze k ap tiye jij. Se pozisyon Moleghaf fas a la nasyon jounen jodi a. chèf asasen.